Ann avanse, ann avanse, n ap rele Luckson la byen rapid. E kòman w ye, brother? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bon bagay, kòman w ye, man? Awa nou, n atè a la wi. E ki modpas emisyon aswè a? 9 me l ye tonton. 9 me pa yon jwèt don. So, bon bagay. Kòman Lucas ye menn? Ah, Lucas ap frape serye la. Lucas! Bon bagay. So, banm di w men, e kisa w panse de Fantom kòm rapè brother? Se sou gran ekran n ap pran l. Oh, n ap pran l sou gran ekran aswè a la? Alo? Se sèl mwayen n genyen n ka sipòte jeneral la la. Ok, so ou branche, e kisa w panse de Fantom kòm rapè? Yo, brother, mwen menm se premye, premye, premye moun mwen fanatik. Sa fè m plezi man. Se frè m ou ye, men Fantom lan se yon lòt bagay. Tèt chaje man, bon bagay man. So m panse Fantom anba live lan l ap tande w man. Hein? M panse Fantom anba live lan l ap tande w la. Se zafè pa m li ye, zafè pa m, zafè pa m. Depi w di Fantom Luckson, se nèg ki ban m anpil respè, ke m renmen anpil tou menn, m ba l anpil respè tou. E bon, malgre se. Jodi w t ap pale m de misye menn, bon bagay. Yeah man, bon bagay brother. M ap mande tout fanatik rap kreyòl al sipòte Fantom, ann fè nèg yo wont. Se pa sèl yo k ka fè, nou ka fè tou. Di yo sa, avan w ale, avan w ale kite modpas show a pou nou. 9 me li ye, li pa lòt. 9 me pa yon jwèt. Bon bagay Luckson, nou te kontan w te patisipe avèk nou. Nou pran w paske fòk nou te pran w, paske w konnen nou menm lakay ret lakay, zantray. So nou pral pran Fantom touswit. Bon bagay, bon bagay, n ap set up la. Yes, bon bagay konsa l ye, rèd. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, nou renmen sa. Ok, ok. One love. Bon. Fantom, ba nou tèks sa la pou nou pran. Nou pral pran Fantom aswè a. An nou bese tempo a pou nou pran Fantom. E se yon fason pou nou kapab, nou p ap rele moun ankò. N ap pran Fantom kounye a, n ap tann yon tèks nan men Fantom pou nou rele l, pou nou kòmanse emisyon an. E pou nou poze misye kesyon nou abitye poze tout lòt atis. M panse se premye fwa nou pran Fantom nan emisyon an. E nou abitye pran li pou l bay konsèy, nou abitye pran li e lè n t ap fè Rap State, li te la avè nou, te anime show a avèk nou. Men, yo, an nou ale. Ann avanse. Men Fantom nan zòn nan la byen rapid. Hey! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Franco papa w ap fè dezòd, m byen kleren, m p ap bwè. Pase m kite konsantrasyon san alkòl pandan dènye jou yo ki 9 la. Ah, monchè, m pa ka fè menm jan avè w dò. Jodi an la, la se 9 me pa yon jwèt, si n ap fè l, fè l. Avan w antre nan emisyon, ou konnen emisyon an gon modpas li ye menn. E emisyon an gon modpas pou w antre ladan l. E kòman emisyon an rele aswè a? 9 me pa yon jwèt, Pepe. 9 me pa yon jwèt. Entènèt ou pa twò bon non papa. Entènèt ou pa twò bon non, entènèt ou pa twò bon non. Etazini, monchè, entènèt ou pa bon papa. Etazini m ye wi, pa fè sa non Franco la. Oh, gen bagay sa, jan m ap byen pase la. 9 me pa yon jwèt oh. Bon bagay men, e kòman sante a ye, kòman nèg ap batay? Bon, ou konnen. Nou la, nou fèmen tèt nou anndan an. Nou enjoy nou lè pou n enjoy nou sou Franco Love nan tout chak swa. Lè n pa gen ti tan an, nou pa ka monte, nou pa monte. Men apre sa, 9 me a vin mete m deyò, m di Bondye mèsi paske m te anndan kay la, m te prèske eklate paske chak swa pou w ap woule yon vant la men. Pandan vant lan prèske met atè, se pa yon travay ki di non. Se pa yon travay ki easy pou ou menm. Fanatik yo ap mande limyè, y ap mande pou gen, y ap mande limyè, y ap mande pou pale pi fò. Ok, m di w, pou limyè a la e anndan chanm mwen m ye. Fò m ta sot deyò, pase bòt la, kounye a m met telefòn mwen nan, fò m mete l nan chaj, paske prèske dichaj, ou konprann? Mwen di w konsa, mwen di konsa, mwen di w konsa, men mwen just poze m la, pandan 2 mwa, m fèmen anndan kay la. Epi, Bondye ban m chans pou 9 me a pou mete m deyò, dèfwa m fè ti sòti la m al nan repetisyon ki yon ti jan rilaks mwen. Byen ke kè m toujou kontan anndan kay mwen, wi lè m a madanm nan. Men gen de lè ou konnen, gason an gen de lè l bezwen fè ti mache, fè ti vire, so, bagay sa fò E nèg lari a n ye, nou abitye fè ti vire won. Lè nou wè n pa ka fè ti vire won, li yon ti jan nwi nou. Pou m chita, pou m ap tiye w nan bwè kleren, m kenbe w yon kote la m ap tòtòt ou. Aswè a la e mwen liye l ba ou. Donk ou pa gen gwòg avè w. Si w pa abitye tape w deja nan gwòg la, ou konn bagay yo. Gade, m te kòmanse bwè e vag m bay. M poze. Ya, w ap jere enèji, w ap jere vwa, so m byen kontan menm. Men m panse, nan mitan live lan la, ou ka pran 2 kou kanmenm, pase depi w gwòg la la, w ap fè yon kout tèt kanmenm. Eh, bon, nou pa konnen, n ap swiv. Monchè, jiska prezan papa, ou toujou, ou toujou pa twò ap byen parèt non papa, paske e nou pa, tanzantan nou wè entènèt ou ap bay ti pwoblèm wi. Ou di entènèt mwen menm. M sou entènèt telefòn mwen. M sou entènèt telefòn mwen youn, epi m mete m sou wifi ankò fè 2. E mande fanatik yo, e fanatik yo k ap di ou entènèt ou ap bay pwoblèm la, e jiska prezan vre l kole. Epi kòman m fè tande w byen mwen m pa wè l kole? M tande w byen, men e vizaj ou tanzantan l fè ti kole, tanzantan l bagay. Ann avanse. Ok. Bon, nou konnen emisyon sa gon fòma, ase souvan ou konn patisipe avèk nou antanke zanmi e antanke rapè, e lè n ap fè yon emisyon avèk lòt atis yo, pafwa ou toujou la e ou bay, ou bay, e ou bay opinyon pa w. Men jodi an, e nou konnen ou gon yon gwo evènman k ap vini ki se 9 me, e premye, nou kapab di premye konsè rap kreyòl online, e gen anpil ki fèt deja, men nou poko fè rap kreyòl. Bon, m pa ka di premye non. Yo di dènyèman te gen youn ki te gen, ok, rap kreyòl akoustik m kwè l te ye. Rap kreyòl akoustik m kwè l te ye. Ou mèt pale, m ap fè yon jan pou wè m pi klè, paske moun yo di yo bezwen wè m pi klè. E la, nou wè m klè? Ok, la nou wè m klè. Nou wè m klè la? Nou wè w trè klè, but, ou konn sa k t ap bon, nou t ap, si w te ka retire w sou wifi an, ret sou telefòn nan sèlman, l t ap pi bon. Ebyen ok. Apèl la ap kole. La, ou bon la. Eseye pou wè. Ann tann. Ye la, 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 fon ti pale pou n wè. Nou bon la. Ok. Ye bon bagay. Ye ou bon la. Ebyen ann ale nan tèt gade. So, nou, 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 nan kounya nou pa wè figi w menm. Men mwen. Yes. So, dabitid, nou toujou pran e fanatik yo oubyen atis yo, fanatik yo pale de atis yo dabò, kisa yo panse de atis yo, ki jan de atis yo ye. So, e nou menm, pa rapò avèk 9 me, nou, nou te gen pou nou te pran nan emisyon, men nou pran yon ti kras pi bonè, yon fason pou nou kapab pale avèk ou. Bon, premye kesyon, nou toujou gen pou tout atis ki vini nan emisyon an ki se Zero Tolerans. Nou t ap renmen Fantom kòm rapè ke anpil nèg ap swiv, anpil jèn, ou se yon nèg ki travèse jenerasyon. Sa sa vle di travèse jenerasyon? Jenerasyon ki te la a, ki t ap konsome rap nan yon ane a, li te konsome w, nouvèl jenerasyon still ap konsome w. Kidonk ou se yon nèg ki travèse jenerasyon. So anpil moun la vrèman jèn, anpil moun la t ap renmen konnen kèk bagay de Fantom. Retrase karyè w pou nou. Retrase karyè Fantom. Kote Fantom te kòmanse? Kiyès ki te fè Fantom kwè l ka rap? Ki premye gwoup Fantom? Kisa k fè Fantom entegre Barikad? Ki, ki, ba nou an, an lon e an laj, kiyès ki Fantom? Kote Fantom kòmanse? Ba nou menm bagay ou panse ke nou pa t konnen. Ke n ta anvi konnen. Ok. So, Fantom, Darinis Daniel, ki se pitit e Solange ki trepa, ki pase nan travay nan faktori pou l te fè edikasyon l, ki menm travay kay moun kòm sèvant, lè m di w sèvant la, e pa sèv, se yon sèvant modèn. So, epi papa m tou ki se yon skiltè, ki se yon atis pent tou. E yo mete m sou latè, m fè, m fè tout etid klasik mwen. Men, m te konn fè dancehall a lèd de papa m ki ret, ki m ka di a mwatye Jamayiken, mwatye Ayisyen, epi Dòti tou, ki te konn ap voye Buju Banton, Merciless, Bounty Killa, e Ninja Man. Moun m ap di yo la, se ansyen moun wi, se DJ ki la lontan, DJ Jack ka di w yo, DJ Fanfan ka di w yo, Beenie Man, tande tout, tout moun sa yo te konn ap fè dancehall, mwen, m fè dancehall, ragamuffin, m fè reggae. But m antre nan rap, se, m lage kò m nan rap menm. Sa vle di m nan mizik a 13 ans. M lage kò m nan rap menm se ann di an 2000, 2000, 2001, wi 2001, 2001, 2002 apre m fin gade, apre m fin gade yon mizik ke Jimmy yo tèlman epate m nan, m fin tande epi m gad videyo a, Jimmy yo tèlman epate m a rap li, li gen yon kote l di w anvan yon di bon, bon, m chire m si kou sa pi bon anvan yen, bon, bon, punchline misye tèlman raje m di shit! M di misye terib men, m di fò m al rap. Paske sa, tandans sa m renmen l ap ban m chans mwen. Pandan se tan, m pa t fò nan. W ap pale de Jimmy O. Yeah. Pandan se tan m pa t menm fò nan rap, m pa t fò nan lèt lekòl. E nan chif m te fò. Ou konprann, se pa, se nan matematik, fizik, m te fè seksyon C. So, se matematik, m an retoni an filo ki fè m pase, apre sa lòt ti bagay m mete, ti ajoute. M fè 296, 296, nòt yo lakay mwen, ni pou matematik, ni pou fizik an reto, ni pou matematik, ni pou fizik an filo. So, M kòmanse kounye a ap fè ti li m, fè ti rechèch mwen de rap, chèche istorik rap, konprann sa rap ye. Epi, m kòmanse ekri ti bagay mwen met la, epi m vin kwaze ak Katafal. M vin kwaze ak Katafal, epi Katafal fè m pa de pwojè a. Pa kont, avan m te nan yon gwoup a Dòti te rele Dikenp. Ki te vle di Klan Darinus, paske se frè ki te ladann. Ou konprann? Ki te konn ap fè dancehall, epi m vin kite Dikemp, epi lè m tande Gazoline Kleng nan voye blo, kounye a Katafal vin envite m nan Gazoline Kleng, m vin antre, antre nan Gazoline Kleng, men malchans pou mwen, nou pa t gentan rete twò lontan, Gazoline vin kanpe, Katafal vin avèk pwojè Barikad Crew. Men lè pwojè Barikad Crew fèt, Fantom pa t ko ladann. Li sòti san Fantom. Men se nan, tèlman m ret lakay mwen m ap pratike, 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 m te vin gon abilite nan freestyle tou. Chak swa te konn gon bagay freestyle nan ri Nikola, men Katafal pa t la. Men gon jou swa nèg yo ap freestyle Q Vibe, ki te nan anbasad Kemp ap freestyle Brital, e Dad, e ba Dejavu, e Izolan, tout nèg yo. Men Katafal pa t la, epi pandan y ap pase, nan ma nan Honda, y ap pase beat nan Honda, man Q Vibe te gen ki se Manfred. Epi m parèt, M fè yon de twa lage, de twa lage, de twa lage. Nèg yo di m, oh, ou lè w kite kò tankou yon tou mouri konsa w pa janm montre w konn rap. Ou pa konnen n gen yon gwoup la menn. M di m tande gwoup la wi. Men alepòk mwen, m tèlman kenbe m di tou m pa ka, gen de bagay m pa ka fè pase. Menm baskèt m te konn ap jwe pou m al jwe baskèt nan nwit lè m pral jwe nan ti sourit premye chanpyona m bò lapolis. Se kay zanmi m mwen met tenis la, lè m ap antre kounye a manman m gentan leve m pa wè kòman pou m antre lakay mwen. Kounye a la sa vin rete, pwojè pwojè gentan sòti epi m pa t lage ladan l. Men te gen yon bagay pou enskri nan barikad se te 50 dola pou te bay. M vin bay 50 dola pa m nan nan bay pa bourad. Oh, kòmsi barikad te gen pou fè mizik la, pou antre nan gwoup la fò te bay 50 dola. Paske se 50 dola sa pou n te rasanble pou n al peye estidyo a frè. Pou n peye estidyo, ok. Wi, paske nou timoun lakay paran nou e sou kont paran n ye, ou pa konprann? E sou kont paran nou ye, bon bagay. Se sa ki te vin rive, gen nèg, gen nèg ki pa t gen 50 dola, ki vin pa vin pou chante nan bay pa bourad, ki vin tou bay vag, epi barikad bourad, bay pa bourad vin fèt, li kòmanse montre sa l ye. Epi tout nèg kòman, gen nèg ki vin pa kwè nan rap, paske alepòk y ap di rapè se vagabon pi rèd, ki pa kwè, ki rale kò yo, kounye a barikad vin rete a nou 12 la, ki wè ki te rete a. Pa nou 12 non, nou 11 apre mwen m vin nan entegre Mako fè douzyèm moun nan. Kounye a lè yo entegre nou fè ki jan l te ye. Entegre Mako nan barikad? Wè, wè, wè. Mwen menm. Ok. Li pa, apre tou Young Cliff vin vini, li m kwè l te 10, rete nou 10 konsa. But nou toujou ap travay, nou vin fè, nou vin al nan Tikè Mak, Tikè Magazine, Akademi. Avèk mizik tèt frèt la, yo elimine n depi anlè. Ki jan l te ye vin sòti ap fè siksè, siksè, kounye a l vin al nan konkou chante Nwèl. E m p ap ba w manti, m redi l ankò, se yon konkou nou te premye ladan l, yo retire premye a nan men nou, yo bay Yves Virgil li. Kòman, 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 kòman w eksplike sa? Paske mwen pa bliye konkou sa, Paske alepòk. Non, se yon konkou m t ap swiv. Yon ane pase m pa p wè l ankò. Ye sa k rezon, rezon ou tò. An nou tout ansanm mete n dakò. Sa mwen menm se yon tizè m ye. M swiv emi, m swiv chante nwèl, m swiv tout bagay. Kòman w eksplike ke nou te premye, yo retire l nan men nou, yo ba nou twazyèm, e si m pa twonpe? Bon, banm fin ba ou, monchè. Banm fin ba ou, because Soupadeno te fin chanpyon, but depi lè Soupadeno te fè deklarasyon l deklare, youn nan nèg ki gen prèske menm tanperaman avè m. Paske yon nèg la depi l konn ki valè l gen, l ap toujou frekan. Depi nèg la konnen l gen yon kapasite ki anraje, konnen l fò, l ap frekan. Ou konprann? Yo te vin ap make bagay ki rele rap la nan konkou chante nwèl. Ou wè te gon pil konkou ki fèt rap ale, yo elimine yo pa t janm pran yo nan finalis. Men vitès Barikad la te tèlman ap vin nan yon fòs. Epi lè nan final nou fin fè pèfòmans live anndan kraze, y ale yo fè e jiri yo fè bagay yo met Barikad premye. Men nan epòk sa te nan konkou yo te konn gon marenn konkou a. Se dènye mo l ki valab. Menm lè jiri fini. E nan epòk malchans pou moun, se yon atis m te renmen anpil, m renmen anpil e m ap toujou renmen, m respekte l pou tout travay li fè, Yòl Derose, ki te marenn, but m pa konn kisa ki te pase, li jije bon ke se rap pa ka premye, se Virgil. Bon, nou pase sou sa. Jou sa m te fache anpil, Katafal te fache anpil. Paske jiri a fin sòti pou bay bagay la, yo rele jiri a nan refèmen tèt yo ankò pou y al redeside. Epi dezyèm desizyon, bagay ka sòti twazyèm, bagay ka sòti twazyèm, so la kounye a moun kòmanse pran n serye. Epi nou vin fè trip n ap trip, epi goumen, goumen, nou fè albòm pou goumen pou sa w kwè. Epi. Bon, bon bagay. So, ou son moun ki, konbyen albòm Fantom genyen? W ap Albòm, albòm solo. Solo oubyen an total? Albòm solo, albòm solo Fantom. M pral sou, m pral sou 8 la, m pral sou 8. Men m panse jiska prezan ou se sèl moun ki gen kantite albòm sa kòm rapè. Se sa? Ki gen kantite albòm sa yo e se sèl a premye albòm mwen ki gen 15 mizik, tout rès yo se 21, 22, 23, 24. Bon bagay. So, karyè w vle di anpil bagay pou chak moun ki, chak jèn ki renmen rap e chak moun ki renmen w kòm fanatik e karyè w vle di anpil bagay. Ou sot retrase karyè w pou nou de kote w sòti e se baskètbòl, paran, soti nan sa, tonbe nan sa. Jodi an la nou vin jwenn yon Fantom ki pase de prezantasyon. Franco Love, son gade, lè m fèk kòmanse, son tray tou wi m te konn ap pase ba manman m pa t janm vle non apa. Se apre konkou chante Nwèl manman m vin wè ba, konkou chante Nwèl lè kòmsi prim yo vin ap bay. Paske premye jwe m jwe a Barikad m jwe 19 me la woulòt. Dènyèman m t ap pale sa a Topiyèk, se 10 dola, 50 goud m te touche. 50 goud la m vini pou bèl bay, pou labote di je m bay manman m 25 goud, m di sa e nan kòb gra pou kòmanse manje la. Lòt 25 goud la m achte 3, m achte 3, 3 chat bwa kochon a 5 goud. Epi m achte 2, m achte 10 goud sigarèt, m chita m fimen m bwè bwa kochon m la m te kòmanse bay. Konprann? Bagay yo, anpil mizè pase frè. Anpil mizè pase. Bon bagay man. So m panse, m konnen mouvman rap oubyen mizik ayisyèn se yon tandans e alò e mizik ayisyèn menm se bagay chak moun ki patisipe ladan nou gen anpil mizè. Dezyèmman rap ankò se yon lòt tandans ki pase anpil mizè. Bon bagay man. E m panse ou retrase karyè w pou nou. Anpil moun la kontan tande gen kèk bagay ke yo pa t konnen. E ou te touche 50 goud premye fwa ou te jwe. E yo pa t konnen se ou ki entegre Mako nan Barikad. Gon pakèt bagay yo pa t vrèman konnen, jodi an la m panse gen kèk bagay yo konnen. An nou avanse, e ki, èske Fantom ka pale pou nou ki kantite bon moman, bon moman l pase nan rap? Èske tout bon moman yo pandan n ap pale avè w la, y ap pase nan tèt ou? Bon moman w yo. Monchè, m pa, m pa gen move moman non. Menm sa yon moun ka pran pou move moman pou mwen papa e bon moman paske li aprann mwen wè moun, kantite moun ki apresye travay mwen, ki renmen m. M ka pale menm de bagay kouran an. Lè m pran kouran wè Ayiti bloke sa vle di gon travay m fè k rive li son bon moman m mwen. Because la m pa mouri, Bondye fè m tou wè moun ki ki travay m ap fè a moun yo renmen m. But si e pou move moman m pa menm move moman yo m pa pran pou move moman. Tout moman nan rap la bon mwen. Kit m soufri ladann, kit m reyisi, tout se bon moman paske se yon bagay m renmen m ap fè e se yon mouvman l ye m dwe m vle kite dèyè pou pitit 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 mwen k vle rap rap pou yo pa pase mizè m te pase lè m t ap kòmanse. Kidonk ou pa konsidere ankenn moman ke w pase nan rap kòm move moman. Ou pran yo tout se de bon moman. Non. Wi, tout se bon moman yo ye pou mwen. Kit kote malè rive m, malè pa rive m, se bon moman. Bon bagay. E si m ta ka, si m ta ka konprann filozofi sa a, e sa m ta ka konprann ladann, e li yo aprann ou grandi, yo pèmèt ou grandi. Lè w pran move moman yo, ou pran yo mete devan w pou w di tèt ou, ok, sa m dwe, m dwe avanse plis. Move moman an li motive w. Li motive m. Li ba w fòs, li di w sa m ap fè a fò m kontinye fè l, paske pa gen anyen w ap fè pou pa jwenn difikilte ladan l. Li vin montre w gen anpil moun ki depann de ou, de mizik ou, de sa w ap chante yo. So, ou pa ka bay vag. Paske apre lè m pran kou an, manman m pa t vle m nan rap ankò. Manman m te di m tou bay vag, papa m, tout fanmi m, pandan m granmoun wi. Bon, m te ka deside bay vag vre. Men, m kontinye, m pouse m ale toujou. Ou pouse toujou, ou renmen sa w ap fè a, e ou kwè ladan l, fòk ou, fòk ou, fòk ou kite non w nan listwa sa a, ou te kòmanse yon konba, ou pa ka lage l nan wout. M pa ka lage l nan wout menm. Bon bagay menn. So sa vle di konviksyon an pou bokou. E eske nou kapab di kounya la Fantom e son nèg kap viv de rap totalman e tout sa l posede nan vi l se rap ki fè yo? Of course map viv de rap. Paske menm on lidè lidè menm on lidè politik si se pat rap li pa tap vin chèche m nan geto a pou l fè m mache avè l. Menm on sponsor k ban m on kòb, ki ta ban m on kòb byen ke m pa janm genyen, li pa tap ban mwen l si m pat ka fè echanj de sèvis avè l. Si m pat gen on bagay m ka vann. N ap pran ti moso nan sa w di a. Ou di w pa janm gen sponsor. Non? E mwen k sponsor tèt mwen, mwen menm madanm mwen. M pral di yon bagay la m pa konnen. M pral di yon bagay la m pa konnen. Menm si se ta yon pwomosyon, m ap reziye m fè l. Men m te raple m yon fwa te gen yon rimè ki te di ou te gen kontra avèk Bakara, non? Se pa t sa? M te gen kontra ak Bakara, men ki kontra posib li te ye? Yon kontra k fè 6 mwa ki pa rete. Oh, ba non, men antouka, ann di w te gen yon kontra ki pa dire, men w te gen yon kontra kanmenm. Men m pa gade sa, men èske apre 6 mwa sa, depi 2008 kontra sa kanpe, èske se apre 6 mwa sa Fantom kontinye kanpe travay, li pa kontinye travay pi rèd? Men kisa ki, kisa ki eksplike ke ou pa gon, ou pa gon kantite sponsor apre tout vizibilite ke w genyen, modèl atis ke w ye, e piblik lan mache dèyè w, jenès la renmen w, Kisa ki eksplike Fantom pa ka rive gen 2, 3, 4 sponsor, menm jan anpil lòt atis genyen yo? Bon, jan m te di a, mizik an Ayiti aktyèlman la se yon kesyon de sèk li ye. Se yon kesyon de kolòn. Ou konprann? Se ou menm ki pou bat pou gen kolòn pa w pou kanpe, pou kanpe sou de pye w. Paske si m pa t rele Fantom e m pa t met grenn nan dèyè m papa, m pa t gen kontwòl lari papa. Yo t ap etenn mwen nan 4 dènye ane yo. Paske se te yon chas o fantom li te ye nan anpil medya. Ou pa konprann? Anpil medya te kanpe pou boykote Fantom. Men Fantom pa t dekouraje paske Bondye te fin ba yon lòt pòt de sòti. Ou konprann? Lòt pòt de sòti a ki se rezo sosyo avèk vin fè detwa grenn nan Ayisyen konn kijan pou yo itilize smartphone, kijan pou yo itilize entènèt, byen ke se pa tout ki konn jan pou yo itilize l. Ki bay love. Te gen chofè moto yo ki gen ti kat son sou telefòn yo k ap jwe mizik. Gen radyo andeyò yo ki jwe mizik ou. Gen moun ki achte CD ou menm lè radyo pa pase l lakay yo, yo tande l. So, Bondye fè m la e m pa dekouraje tou. M kenbe m frape. W ap frape. Men sa pa janm di w anyen. Kòm aprè tout efò w konnen w fè, sa pa janm di w anyen pou w pa gen yon sponsor ki rale w de twa zan siyen avè w. Sa pa janm retire anyen sou ou. Sa pa janm deranje w ditou. No. Sa pa janm deranje w. Bon, antouka, kouraj ou e son bagay ki eksepsyonèl, paske lè w wè lè w nan yon game, ou nan yon game pou plizyè rezon. Premyèman, w ap fè yon game, ou renmen l, ou renmen sa w ap fè a, sèt, men lajan pou bokou. Ban m ban m di yon bagay, ban m di yon bagay frè m. Gen sponsor se pa vle yo pa ta vle bay Fantom non, men gon kesyon de nèg k ap pase pa anba, gon kesyon de kout lang, gon kesyon de sèk, o se si se lòt bò, tout sa yo ladan yo tou. And poukisa m pral regrèt si m pa gen sponsor pou m bon travay m ap fè? E pa sponsor k kreye Fantom. Sponsor yo vin jwenn Fantom. Yo vle mache, yo vle. Yo pa vle tou Fantom ap kontinye travay. Sof ke lè Fantom fè 2 goud, l ap retire yon goud mete yon lòt kote pou l sponsorize tèt li. Gras a Dye tou m toujou lè album mwen, ke ki a l'avenir ki ka siyen kontra wi, ki toujou gen 2 konpayi ki toujou disponib pou ede m. Menm lè yo pa sponsor ofisyèl Fantom non. Kòm il fo toujou ede m. E Don Poyo toujou ede m. Yo pa sponsor ofisyèl ou, men yo toujou sponsorize sa w ap fè. Wi, lè m ap fè yon bagay yo, depi m frape pòt yo ban mwen. Ou konprann? Apre sa m gen Jean Henry Céant tou ki toujou ede m. Jean Henry Céant tou toujou ede m nan nenpòt bagay, menm mwayen l ka rive. So, sa vle di, ou menm ou deside, jan sa ye, w ap kontinye, e ou renmen rap, w ap viv pou rap, e w ap viv de rap, kèlkeswa nivo sa ye, e jiskaske souf ou koupe, e sa w te kwè ladann nan, w ap goumen avè l kèlkeswa w jwenn sponsor, oubyen w pa jwenn sponsor, w ap batay. Gade frè m, ou bliye an Ejip lè ta pral gen tan kalmi an lè yo te mande Jozèf rèv la, li te di 7 epi bagay sa yo se 7, 7 lane. Sa vle di m ranje kabann mwen avan dòmi nan je m frè m. Lè m fè 2 goud nan pwogram yo m mete l on kote, Bondye pou mwen tou m toujou gen, m toujou gon, Bondye toujou ban m, ban m, Bondye ban m on madanm menn ki toujou vle ede m nan tout sa l kapab, ka fè jan l kapab. Ou konprann? Epi m toujou gen fanatik, m gen fanatik k ap vin achte CD yo. Kòb CD sa yo lè m fè yo m pa pran tout m al manje diri, m met on pati on kote pou lè m konnen m pral sòti yon lòt bagay ankò. Swa m kreye, ou wè m gen, sa k pou ta ban m pwoblèm pou m fè mizik yo. Se studio. Lè m fè gwo kòb mwen, m just bati studio m, ou vin nan studio a ou wè l. M fè studio a, l te bò latrin, m retire l bò latrin kounye a ou wè kote l ye. Ou wè jan l ye. Ou konprann? Bon bagay, bèl studio, bon bagay. Sponsor a vini, m ap di l mèsi bokou. M ap travay pou li, l ap peye m. Li pa vini tou tan mye. Men m konnen yon jou tout limyè gen pou fèt sou tout la, sou tout orizon. Limyè solèy la gen pou l klere sou tout orizon. Lè sa a tou, petèt li ka twò ta pou yo, m gen dwa fin fè chita, m pa bezwen sponsor ankò. Petèt. Bon bagay, men. So, bon bagay. So, e, ann avanse avèk kesyon yo. Ki pi gwo rimè Fantom genyen ki kouri sou li deja? Mouri. Pi gwo rimè Fantom gen ki kouri sou li, ki epate fanmi w, epate ou menm, paran w, ki pi gwo rimè w gen kouri sou ou deja? Mouri. Se sa m di w, mouri. Pa ou gen rimè lanmò kouri sou ou deja? Anpil monchè, m konn nan lari manman m pa konnen, epi manman m, swa m ka yon fanm fèmen telefòn mwen. Si pou moun pa jwenn mwen, epi manman m ap tiye tèt li, li pa konn kote m ye, epi yon nèg vakabon lage rimè, epi lè l rive sou manman m, manman m panike li menm, e lè m parèt manman m nan nòmal li. Menm jan lè m te pran kouran rimè, se rimè m te mouri, m pa t ko mouri. Ou pa konprann? Yeah, lè kouran, mwen menm tou m te pran, se m te Channmas la, m te sou yon stand, m di, yo di m, tout nèg Barikad yo mouri. Alafen, pandan m nan wout m pral lakay mwen, rimè ap chanje. Yo di e pa tout nèg Barikad yo ki mouri kounye a se Fantom ki mouri. Brother, bagay yo, ou son nèg ki pase anpil, wè lè w renmen yon bagay man, detèminasyon son gwo bagay, yo, e bri lanmò kouri, m te konn bri lanmò dife a, bon, gen de lòt lanmò ke, gen de lòt bri ke m pa t konnen. Bon, e èske Fantom fè prizon deja man? 7 fwa. E èske ou ka pataje rezon avèk fanatik yo? Majorite fwa e pou goumen a lapolis, gen youn se pou manman pitit mwen te fè yon dezòd m parèt lakay li m kraze kay la avè l, epi l banm lapolis yo arete m fè 2 zèdtan. But mwen pa janm rive gwo gwo bout prizon non. Epi dènye a se pou goumen lopital jeneral m te fè, lè sa te gen pitit Boniface ki t ap bay, lè sa yo te arete anpil nèg Barikad. Paske m te gen yon patnè nou ki blese m mennen l lopital jeneral depi a 7 è, yo pa janm ba l swen. Pandan epòl li kase, l al gwo tou, misye vin ap bay san nan nen prèske mouri. Nou kòmanse pale anpil, gon polisye ki vini frape nou. Malgre sa, polisye n goumen toujou. Nou mare goumen a polisye a epi arestasyon menm jan. Sa vle di ou fè, ou jwenn 7 arestasyon, men ou pa janm yon nèg ki rive fè gran, gran prizon, bagay sa yo. Gwo, gwo, gwo prizon. E nan gadavi yo toujou mete m swa ponpye, swa yon lòt kote apre sa. Dènye prizon m te pran, m ta prale se pou bagay lopital jeneral la, m ta pral nan bagay, se e devan jij, nan jijman m t ale avèk polisye a, m vin genyen, yo lage m. Bon bagay man. So, men ou pa pran prizon pou rap. Ou pa pran prizon pou rap. Of course monchè, kòman e pa bagay rap ki mete m ladan yo. Bon m di w a nèg Barikad, lè n ap fè videyo tay kreyon yo vin arete m, yo vin arete nou, yo arete m, yo arete tout nèg. Ou bliye bagay sa yo? Non, men ou konnen menm si m ta konnen, menm si m ta konnen, men fò m pale pou lòt moun ki jèn, ki pa konn istwa yo. Of course, monchè. M ba w de sa, de sa ki pa fèt pou, ki pa fèt pou rap yo. Se toujou polisye ki toujou entèvni. Paske alepòk yo di w rap, depi yo di w rap se bagay danjere li ye, bagay gang. E mwen m pa yon nèg k ap pran nenpòt bagay nan men moun. Depi m sou rezon m, ou p ap leve men, m p ap dakò leve men sou mwen. Bon, sa vle di, granmoun pa leve men sou granmoun. Granmoun pa la a granmoun. Yeah, m toujou di sa, m toujou di e, a nèg bò lakay mwen, m di, mesye fò n pran san nou. Granmoun pa bat granmoun. Se swa w fè m wè rezon, oubyen w touye m. Granmoun se touye granmoun oubyen fè m wè rezon. Afè leve men sou mwen, m ap gade w k ap pase devan m. Gon nèg ki di m yon bagay la, nèg la konn bagay la vre. Dènye prizon m pran e 5000 dola, yo fè m peye papa pou lage m. Oh, ah, gen moun ki branche papa, gen moun ki branche. Bon, yè 5000 dola, 5000 bon dola, wi. 5000 dola. 5000 dola vèt. Wi. Oh man. Sa vle di ou pa gentan fè penitansye a bon. Kanmenm, sa k pi enpòtan, kòb la te la. Di Bondye mèsi, kòb la te la. Wi, kòb la te la, kòb la te la. Yeah, se sa k pi enpòtan. Èske gen mwayen pou kòb la la pou n lage, epi pou nou rekòmanse? Bon bagay menm. Wi, pa, granmoun sa m ba l anpil traka. Ki pa dirèkteman Fantom, men m panse endirèkteman ou konsène. Èske Barikad Crew toujou la? Sensèman. Of course Barikad Crew, of course li toujou la. Sensèman. E toujou la, nou gen, èske gen de pwojè k ap travay? Èske gen albòm, Gen anpil pwojè, gade, gen albòm, gen albòm nan studio men, ki fini a 90 pousan. Ou pa konprann? Men, men mete, mwen menm, mwen menm mwen ka deside m met albòm mwen deyò. Men, imajine w Barikad gen anpil atant. Wi, nou gen anpil atant. Men met albòm nan deyò apre tout tan travay sa yo, kisa k pral rantre pou ret nan, kisa k pral antre pou atis yo satisfè travay yo a? Si pèp, piblik la pa gen pouvwa dacha, yo pa gen kòb nan men yo, jan m wè moun yo nan grangou Ayiti la, patizan. Imajine w m te konn fè 5000 CD, lè m ap fè albòm mwen sòti la, m pa pral fè tout kantite CD sa yo. Pase m konn moun yo pa gen mwayen pou yo achte l vre. Ou pa konprann? Yeah man, yeah man. Ou pa ka, epi a chak peryòd, epi jan Ayiti ye la, ou pa ka di tèl lè w ap met albòm deyò, paske jodi a ou ka dòmi byen, demen w leve ou wè gon kouri nan peyi a. Yeah, ou ka planifye yon bagay la, ou depanse tout bagay, ou depanse tout lajan w, on maten sifi pou tout bagay kraze man. Kraze nan men w, man. Yo, sa fucked up, man. Ok, kounya nou toujou rete nan kad Barikad. Poukisa pa t janm rive gen yon Barikad Rockfam on stage, si te gen l pa t konnen? E ki kote rezon sa yo sòti ki fè fanatik yo ap soufri lontan, mouchwa wouj, mouchwa nwa, moun te toujou t ap renmen wè yon Barikad Rockfam. M panse, daprè mwen, m panse nou kite moman pase pou te gen yon Barikad Rockfam. Èske moman pase? 1, sa se yon kesyon. Sa m gen dwa panse depi pa sa. Poukisa sa pa t janm fèt? Pa t janm rive gen yon Barikad Rockfam oubyen n ta fè yon toune nasyonal, Okap genyen l, Jeremi genyen l, nou leve yon gwo kòb pou rap kreyòl, pou tout moun konnen. Poukisa pa t janm gen sa menm? Non, bon, pou m reponn ou, m ap di w moman an pa pase. Paske sa k klasik pa mouri. Moman an toujou la. Rezon ki fè l pa janm fèt, nou pa, rap kreyòl jiskaprezan pa gen yon endistri. Jan de seri lòt tandans gen moun ki ap envesti, k ap panse, k ap envesti kòb la, nou menm nou pa genyen l. W ap gade dèfwa se rapè a k panse pou tèt li. Èske se tout rapè ki an solo lè w manadjè? Non. M pa tande byen non. Because, epi tou, m panse, m panse, m di w se pa tout rapè la w ap gade ki gen yon manadjè. Yo ka gon moun pou lafòm. Pou yo fè, pou yo montre w ke pale, pou pa pale, lè w ap pale atis la, ou ka pran nan grapyay, lè pou montre a atis la pale, ka pran nan grapyay, yo mete yon moun la pou pale pou yo. Ou pa konprann? Nou pa gon endistri, nou pa gen moun a lajan dèyè nou. Se grès kochon k ap kwit kochon. Dènye mas sponsor te gen an, se te Vwala ki te konn envesti nan rap. Gade pou wè, Digicel vin achte l, Digicel pa nan bagay, pa nan bagay rap pase sa. Ou konprann? Gen mwayen yo. E moun ki gen mwayen yo, yo pa renmen rap. So, anplis tou pou Barikad Rockfam ta fèt, nan peryòd w ap pale a l pa t fèt la, jiska prezan tou ou ka wè fanatik rap yo manke, edikasyon yo manke fèt. Lè w di edikasyon manke fèt, ki kritè w ta ka rale pou pale de sa? Ebyen, m pral di w wi. Nèg la pa konnen li ka fanatik Diòzi, men pa kont, li respekte Izolan menm lè l pa fanatik li. Menm jan fanatik Izolan an ka fanatik Izolan, li pa respekte Diòzi, li fò l respekte Diòzi menm lè w pa fanatik li. Menm jan fanatik mwen ki pa fanatik Wendy, dwe respekte Wendy, fanatik Wendy ki pa fanatik mwen dwe respekte m. But yo gen dwa pa follow m, yo follow atis yo. Men nan peryòd sa, lè w te vin pran Barikad mete anfas Rockfam, jan fanatik yo te fwa, se moman gang ki t ap regle a, fanatik yo te regle a, ni rapè yo tou. Rap kreyòl t ap tou kanpe nan peryòd. Paske t ap gen twòp vyolans. Si ta vin gon, si ta gon Barikad Rockfam k ap fè yon toune nasyonal, chak kote mouchwa wouj ap debake, mouchwa nwa ap debake, bagay la te ka anpil. Nan tan, nan tan lontan, wi. Nan tan lontan. Nan tan yè m konnen. Nan tan lontan, wi. T ap gen anpil vyolans, ti frè m, ou konn sa. Yeah, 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 yeah. T ap gen anpil vyolans. So, wè kalkil sa w fè la, m ap poze kesyon sa ak tèt mwen kèk tan. Ou konnen m pa t janm vin a pwen sa nan lespri m. Sa t ap t ap gen benyen de san. M pral ba w egzanp la klè Franco. 17 oktòb, lè Barikad fè gwo bagay li fè apre lanmò nèg yo Enfraza. Lè w nan Enfraza w pa gen pwoblèm. Men gen moun lè y ap kite Enfraza pou y al lakay yo, nèg gen nèg Dèlma k bat yo. Gen nèg mouchwa nwa k bat yo wi. Malgre, malgre se bagay ki fèt aprè lanmò wi men. Se pa nèg Rockfam non, fanatik Rockfam wi k bat yo wi. Yeah, fanatik, yeah, yeah, yeah. Ebyen sa, ou wè, èske ou konprann pou m montre w kòman game nan te ye lontan? Yeah. Ou konprann? M te nan pwogram sa monchè. M te nan pwogram sa monchè. But kounya la, kounya la, kounya la di ka twò fèt, re twò byen fèt menm monchè. Bon okontrè kounya la pi byen fèt. Rockfam ap tou rele tout nèg ki pa la yo, fè yo vini, Barikad ap rele tout nèg ki pa la yo, fè yo vini epi Challenge yo fèt. Tout bagay la se pwomosyon, marketing, epi nou vann ba, nou vann pou pwogram. Kidonk, men daprè ou menm, daprè ou menm, pòt la ouvè, bò kote Barikad ou ka pale, ou ka di sa, e nou prè pou yon Barikad Rockfam pou n fè sa pou fanatik yo. M pa di nou non, mwen menm se premye nèg ki depi y ap fè l m vote, m dakò. Oh ok, ou pa ka pale de, ou ka pale de pou tout nèg yo. Pase Barikad se yon gwoup, li gen yon moun ka, li gen yon staff k ap jere l, chak rapè pa gen menm refleksyon, yo pa panse menm jan. But mwen menm, si se pou mwen, pou bonè rap kreyòl, m gentan dakò lontan. Bon bagay man, bon bagay man. E Fantom ou son nèg ki pwodui e 8 album e si m pa twonpe epi ou chante anpil mizik nan Barikad. Si w t ap chwazi, si w t ap chwazi yon mizik pa w ke w pi renmen, yon mizik chak fwa w tande l e nan tout mizik ou fè, ki mizik pa w ou pi renmen? Di mwen. Di mwen, kisa pi mechan pase lèzòm, di mwen. Lamanjay fanmi m te, ok, di mwen. E poukisa se chwa sa menm? Mizik sa son klasik nan tèks, nan tout bagay nèt. Pran son tande mizik sa pou wè. Non, oh, son mizik m konnen pa kè. Eben sa di mwen pou la. Sa pa vle di ke pa gen lòt non, men wè di mwen an, men wè di mwen an, li pa gen tan. Li pa gen tan nenpòt jan, kote, nenpòt se Ti Antito ki te fè, se Ti Antito ki te fè beat sa. Wè. Ah, monchè, pa fè sa non, monchè. E fanatik rap kreyòl te ye, men. Avan wè m ap fè game, wi. So, yo, di mwen se mizik prefere w e nan tout mizik ke w konpoze. Bon, ou chaje bèl mizik, men di mwen se mizik pa w. Se mizik prefere mwen. Yeah, bon bagay, man. Bon bagay, man. Ok. Yo, ou konnen gon rimè, m pa ka, bon, m pa ka rele l rimè. Gon bagay k ap pale toutan, toutan, toutan. Bon, mwen m pale avè w chak jou, men nou pa janm rive sou pwen sa pou nou konnen èske li posib oubyen se reyalite Fantom gen pwojè pou l ale kòm yon depite oubyen kandida whatever pou kenpòt pòs la ke nou pa konnen. Kòman li posib la? Kòman pa gon bagay ki enposib, se just konn sa w fè a epi respekte tan an pou pral tan pou fè l la and mete w mete w nan posi mete w pou pou kòmsi pou sa m kòman m ta di sa pou w akonpli tach ou a. That's it wi Fantom pral a la deputation frè m. E sa vle di aswè a la nou ka konfime avèk tout moun ki anba live Zero Tolerans lan Fantom son futur kandida. Wè. Hein? Nou ka di Fantom son futur kandida. Wi. Ok. Nou pa pral ret anpil paske m konnen ou menm ou gen live wap prepare chak swa w nan repetisyon. Donk gen anpil bagay ki pase. Fòk ou ta fon, nou pa ka pran tout bagay yo. Nap pran kèlke kesyon. Apèn si nou ret yon 4 kesyon pou nou fini avèk emisyon an. Donk M pa gen manje zòtè. Ok. Kisa w panse de Kisa w panse de Rabòday kòm rapè? Kisa ou panse de Rabòday? Monchè, se yon bèl, se yon bèl tandans o nivo, o nivo mizikal. Men tekstyèlman, m panse nèg yo te ka itilize tandans sa a pou yo fè de seri de mesaj pase, kòmsi enstwi moun, paske jan jenès la vin pran, ap pran vibe danse a, li t ap tou pwofite tande sa k ap di yo. Men pa kont, gen anpil, tankou, gon rabòday pou mwen se pi gwo rabòday li, pi bèl rabòday, pi, p ap janm gon rabòday konsa. Dyaspora. Lodji Baby. Dyaspora p ap, gade wè m sa, San misye pa denigre, san misye pa denigre fanm, li pa joure moun, li pa blaze anyen, epi misye ba w plezi. M pa konnen si w te tande m ki t ap pale de rabòday, e m te di kèk bagay, sa ka toujou rive gen de nèg ki fwase. Men reyalite an. Rabòday se yon bèl tandans, m ap pataje ide pa m tou, se yon bèl tandans. Mwen renmen tande rabòday. Dayè m se yon nèg ki renmen bagay ki fè moun danse. Wi. Rabòday se yon tandans, lè nou rive Etazini Fantom, lè yo lage yo nan klèb, nou wè kijan moun yo ap enjoy. Ah moun yo, yeah, yo enjoy, yo ap vibe mizik la. Men pa kont, m panse nèg k ap chante yo pa t dwe fè de seri de ti medam ap danse, joure y ap joure yo a ankò. Ok, sa vle di rabòday la gon pwoblèm sijè. Li gon pwoblèm, Exactement. tankou jan w wè anndan rap kreyòl, Fantom ap depoze lirik, Wendy ap depoze lirik, Mechans-T ap depoze lirik, Franco Love ap depoze lirik, Izolan ap depoze, Kenfs, Baky, si te gon kominote nan rabòday la konsa, a tandans djou sa, pou nèg ap trete de sijè k ap atenn moun, se t ap youn nan pi gwo tandans ki t ap eklate, ki t ap al pi lwen. So, m di, rabòday pa gen sijè. Nèg yo gen dwa pran yon sèl grenn fraz, yo fè yon ane ap di l nan yon sèl pwogram. Ok. Gon nèg ki di, gon nèg, gon nèg, gon nèg ki di ankò ou pa ka ap danse pou ap reflechi, m pou Kris, nou pa t ap janm danse travay, barikad, nou pa, barikad pa t ap chanpyon avèk kanaval travay. Nou pa t ap janm chan danse teyat. Nou pa t ap janm danse tòf. Nou pa t ap janm danse anpil lòt kanaval barikad ki pa, ki fè yon pakèt mesaj, mesye, fò n pa ap fè sa. Non, ou konnen ap toujou gen de ti kòmantè paske chak nèg ki anba live la yo pa la pou menm kòz. Chak moun vini avèk yon entansyon byen detèmine. Kidonk, lè nou pran lè nou pran Lodji Baby, w ap tande Fantom? Ah monchè! Lè nou pran Lodji Baby, mesye sa se yon leson. Mwen mwen di sa, sa se yon leson pou tout moun k ap fè rabòday. Misye pa di yon gwo mo. Epi sa l ap pale yo ret nan lojik, l ap vann peyi a tou wi. Men sa misye fè, misye ap vann peyi a nan tèks li a. Misye fè yon pakèt bagay nan tèks li a wi menm. Brother, ban m di w. Misye trete yon sijè ke ankenn nèg rabòday te ka pa janm oze trete. Poukisa? Nèg rabòday la toujou met nan tèt li, pou l fè yon hit nan rabòday, fò l pale fanm mal. Fò l fè yon fòm de betiz, si l fè l yon jan, pou lè moun ap repete l, pou l repete betiz la klè. Men yon lòt nèg, Se sa ide a. Men yon lòt nèg ankò, gade, bon m bliye papa rabòday ankò, m yon nèg, gade yon nèg, mesye. Tankou patnè Fresh la. Ann serye mesye. On nèg konsa nan rabòday mesye. Fresh la. Yon seri de metafò. Metafò mesye. Si w kite lapolis, si w kite lapolis met men nan pat kasav ou, nan lestomak ou gen pou wè. Rabòday te dwe swiv Fresh la. Oh, Fresh la son nèg mwen respekte a mò. Misye se tretman sijè l fè. Misye se papa rabòday la pou mwen. Jiska prezan, pou mwen, m aksepte sa. Bòdè, Lodji Baby fon rabòday, kote ke l pa pale pyès fanm mal, kote ke l pa pale ankenn blòdè k ap dòmi sou do kay mal, li pa, li di, m kwaze yon dyaspora, se te andedan fouba, te gen tèt bann chiwawa, Tony Mix, ti Baba Stella, misye ap vann peyi l. E melodi yo, e melodi yo. Mesye! E melodi yo. Son mizik touris wi men. Misye ap di w li pa, se vann misye ap vann peyi a, ou pa wè nan fen mizik la li di w dyaspora l ap tann nou pou kanaval. Paske Ayiti, lè l Ayiti, li nan j7. Mesye, nèg la fè yon mizik, l ap envite touris vin lakay li. M rive PV, m di l konsa, m prezante l tèl kote, li di l o, li panse se New York City wi. PV ki sanble a New York City wi men. Nèg la fè, oh bòdè. Kounye a ou pral vin di m m pa zanmi Lodji bòdè. M pa konn Lodji. Gade m pa janm wè Lodji on fwa. M pa janm wè misye on fwa. Bòdè, men mwen menm, m pa ka voye misye la. Men gade frè m, ou vle m di yon bagay san derespekte misye. Menm non misye se pandan w di l la m sonje l. M pa janm wè misye on fwa. Oh! Sa vle di mwen menm avè w, nou pa de moun ki zanmi Lodji. Nou pa vin fè elòj pou Lodji la. Men travay la, travay la rive sou mwen. Travay la rive sou mwen. On nèg ap vann piblik, on nèg ap vann peyi l, nan yon tandans ke se betiz prèske yo di ladan l. Yo di, wi. Nèg ap di ke m prezante m di m se Lodji, fanm nan di l fèk sot Miami, li resi desann peyi a pa l sanble a New York City. Misye di fanm nan wè Petyonvil sanble a New York City. E pa peyi a nèg ap vann. M mennen l nan ri Bòno, m tcheke baz la fò li fo. Yo bro! Misye, non, misye ta, touris mizikal men. Mizik kare, mizik kare nan tout kòl. M ap toujou renmen sa yo kòm sijè. Pwoblèm mwen a Rabòday, pa gen moun k ap di anyen. Retire Fresh la, retire Didolph k ap fè bèl bit yo, nèg yo pa vrèman ap di anpil bèl bagay. Pou sa sèlman. Bon, apa de sa, Rabòday, bèl tandans. Bon, gade, gade yon Rabòday nèg yo fè, E m renmen vibe la byen ke se mizik. Aswè la nou pase a 3043 moun. Nou poko fin fè moun. Wi, gade yon rabòday nèg yo fè, menm lè se yon mizik moun yo repran, men nèg yo te ka trete yon pi bon bagay. M pa gon goud. Pendendendendenden. Nèg yo te ka di pandan yo pa gon goud la yo k fè l sosyal wi, men apre nèg yo vire l pou y al pou y al gran ri, pou y al nan penda. Èske w konprann? Bèl, bèl, m renmen vibe, m renmen. M renmen vibe sa. Ou menm tande yo tout bon. M al nan kanaval, m al nan kanaval New York. M ap gade Ti Joe Zeni. A m al tande kreyòl la. Kreyòl la se avèk kanaval sa sèlman l fè pakou kanaval New York la. Pa gon goud. Ten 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 ten. Boule peyi. Gade, m pa gen pwoblèm sa bòdè. Men, lè yon nèg ap fè rabòday, m son tizè pwezi, m son tizè lirik, di bagay. Depi w ap di bagay nan mizik ou m renmen w. Ou mwen menm e konsa m ye tou. Depi w ap di bagay m ap tande w anpil. Yeah! Fò w di bagay. Se pwoblèm. Ban m bagay m al chita pou m reflechi. Mwen, ayayay, m renmen lè m chita, m ap pale, m di kyèt, gad kote misye sòti yon bagay menn. Yo, gad, ou pa tande sa misye di la menn. Mizik se konsa m felisite yon mizik. Donk, sa vle di, entansyon pa w de rabòday, e kisa l ta ye, si w gon konsèy pou rabòday, fè m konnen. Nèg yo kenbe, si nèg yo kenbe l epi yo trete sijè ki enpòtan, m panse l ap pral lwen. La pral lwen, la pral lwen, la pral lwen. Bon bagay menn. La, e la, la rive pi lwen ke tout lòt tandans wi. Paske gwouv la ap mennen moun yo. Mizik se pa langaj li ye non papa, e vibrasyon wi. Vibrasyon. M garanti w, nenpòt vye blan w pran la, ou lage yon rabòday, l ap danse l kanmenm. Byen ke menm lè l p ap konprann sa moun ap di a. Yeah, tandans la ap fè l bouje. Yeah, vibe la ap mennen l. Wi, vibe la ap mennen l. Gen de kote, gen de kote, gen de kote yon rabòday ap jwe, moun nan pa oblije konnen l, m konn wè dominiken yo la k ap tèlman bouje sou rabòday. Yo pa konn sa y ap di an. Bòdè, m pral di w yon pawòl. Mwen menm, m konn kanpe bò lakay la, nèg yo ap jwe rap sèlman, m ap vibe, yo jwe yon rabòday, menm lè w pa wè m ap danse, men pye m gen ritmik lan, pye m gen tempo a, l ap frape atè kanmenm. Sitou si se, si se, si l fè cho, voye dlo. Sa, monchè. Sa, m ap, w ap jwenn mwen, w ap jwenn mwen ap danse parèy. M ap danse. Sa depi l lage, la m ye mwen menm. Bon bagay, men. So, kòm etan done ke ou son gran rapè, aprè anpil bagay ou fè, kisa w panse de rap jounen jodi a? Rap jounen jodi a, kisa Fantom ka di de rap sa n ap konsome jodi a? Kisa w panse de rap sa nou gen la jodi a? Li chaje, rap kounya chaje bèl atis. Men, pandan l chaje, pandan, Pandan l chaje bèl atis la, pandan l chaje bèl atis la men, nèg, nèg yo pa fè mouvman men. Nèg yo pa fè kisa? Li chaje bèl atis, yo pa fè mouvman. Ou vle konprann sa m di a? M pa tande byen. M pa tande non. Li, rap, rap jodi a, li chaje bèl atis. Chaje bèl nèg, nèg ki gen anpil talan, men yo pa fè mouvman. Kisa w eksplike? Ki, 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 kisa w, fon ti pale avèk moun yo non. E, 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 kisa w panse de, kisa w vle di lè w di yo pap fè mouvman an? Nèg yo just, gen nèg ki just fè rap pou yo fameux, pou yo popilè. Gen ki fè l pou gen viza. Gen ki fè l pou ti fanm wè yo. Gen ki fè l pou moun ka pa just pale de yo. Men èske yo kite yon tras pou lòt jenerasyon k ap vin aprè yo a? Swiv. Menm jan, menm jan Barikad Rockfam fè l. Rockfam te fè l. Menm jan avan Barikad te gen King Passy, Original Rap Staff avèk anpil lòt ki te fè l. Mwen renmen King Passy m te. Yeah. Original Rap Staff m te ye tout tan. Pase Top Tchouko a patizan. Bòdè, oh, m te renmen Tchouko. M te renmen Tchouko. Men bòdè, E men, e fanatik King Passy m te ye. Paske depi lontan, m son tizè kanpe. Gon nèg ki mande m kisa ki yon mouvman. M sot, m eksplike w li. M eksplike w sa ki yon mouvman. M eksplike w li nan yon langaj ke pou konprann li pi fasil. Se yon bagay ki gen yon kòmansman, men ki pa gen yon kote l fini. Tout tan l pa atenn objektif li. Yeah, sa se sa k mouvman. Mouvman. Ou konprann? Mwen panse son moun wap reponn, son moun wap reponn yon kòmantè la. Ok. Wi, li yon moun. Bon bagay men. Bon bagay. Monchè, e, nou kab di 2 semèn de sela, e, oubyen 3 semèn, e si m pa twonpe m, te gon diskisyon sou Twitter, k ap travèse sou Instagram, k ap frape sou Djan 12, k ap tounen. Se te mèt rap, papa rap, rap pa gen mèt, kiyès ki mèt rap, Baky te di rap pa gen mèt, e entèl te di rap gen mèt, Brital te fè yon tweet, fò nou respekte 2 moun ki te dis, ki te dat, ki te goumen. E Fantom, pèsonèlman, kisa w ka di de sijè sa, nèg k ap di rap pa gen mèt, nèg k ap di rap pa gen papa, rap son pitit kadejak, rap dis, rap dat, rap pa gen manman. E ou menm kòm yon moun ki pase de prezantasyon, ki fè mouvman sa, e ki kontribye, ki mete grenn pyè pa w la pou rap kreyòl kote l ye a, e kisa w ka di de bagay sa? Bon, mwen menm m pa ret fokis sou fo diskisyon sa yo. Ou konn pou ki rezon kounye a? Because kounye a la menn, m ap fè, e mouvman m ap fè. M p ap fè rap show off jan w wè nèg yo ap fè a, patizan. Se sa k fè m pa deside nan bif a rapè parèy mwen. Si m gon bif m pral fè l, m pral fè l a lòt tandans k ap bare rap. So sa se opinyon yon nèg ki di rap pa gen mèt, se opinyon yon lòt nèg ki di rap gen mèt, se opinyon wadèvè lòt nèg. Mwen menm sa m konnen mwen menm, m ap kite non m nan listwa pou pa janm gon fantom. Wi, ka gon lòt moun ki plis ki pi fò ke fantom ki fè plis wi, men p ap janm gon fantom ankò. Pwen boul. Bon, mwen, ou konnen, m respekte filozofi ke ou itilize pou reponn kesyon an, men kounya la, m pa gen pwoblèm. Ou ka pa vle pale de pyès nèg. Franco. Franco, ou wè la? M la, wi. Kounya la, m pa, Franco, w ap tande? Ou la, ou tande m? M tande w, wi, m pa tande. Entènèt. Wi, mwen di w ke se vre. Wi, kounye a ou tande m la? M pral repoze w li, wi. Ok. Wi, m dakò. Ou pa vin bezwen konnen kisa nèg te di de rap e kisa rap dis, kisa rap dat, pa gen pwoblèm. Sa a se kesyon sa moun ap di. Men ou menm pèsonèlman, kisa w panse? Èske rap gen mèt? Èske rap gen papa? Èske rap gen. E ou menm kisa w panse? Brother, Si se jenerasyon moun k ap di rap pa gen mèt yo, rap gen twòp mèt, rap gen twòp mèt pou yo. Si se jenerasyon k ap di l la wi. Paske lè Barikad a Rock Fam te parèt se fanatik yo te ye. Menm ou menm tou Franco e fanatik ou te ye. Fanatik Barikad mwen ye. Eben pou m montre w wi. Se menm jan an tou si m pral di orijinal, m pral pa respekte orijinal Rap Staff ki te fè tout sa l fè a King Passy. Eben se sa k fè m di w mwen m ap fè mouvman, m pa gen pou m pale de nèg. Rap pap ka gen mèt vre, nèg ka sòti lè l vle l al fè konpa l tounen ladann lè l vle. Rap pa gen mèt vre. Ou pa konprann? Kisa w di la? M ta renmen w reprann m ta renmen w reprann pawòl sa pou fanatik yo. M di w, rap pap janm, nèg yo? Rap pap janm gen mèt pou de seri de nèg pase nèg yo sòti ladann lè yo vle, y al fè lòt tandans yo vle, yo tounen ladann lè yo vle. Li pa gen mèt. Ki, se rezon sa ou bay ou menm ki fè nèg yo ka di li pa gen, li pa gen mèt la. Of course, ebyen Master G li menm sa l te ye mesye. Koupe kloure sa l te ye. Sa vle di nèg sa yo pa gen respè yo? Bon e nèg sa yo ki menm lè Master G pa tap fè pa tap fè rap rap vre, men mouvman e li vin avèl ki fè nou konnen l kounya pou nap di l pa gen mèt. E Master G son pil tenten. Katafal kòm pi gwo lidè rap kreyòl ki pa janm genyen li menm. Se pou radòt li mouri a. Easy one. Nèg sa yo menm kongal kokorat yo ou pa konprann. Mwen menm m pa gade sa moun kap di. Gen nèg ki di de seri de bagay pou rale je sou yo, but m pa ret sou yo. Kounya ou konn kijan map viv la patizan? M fin re, m fin di w sa map di w la m fini. M pa nan pale anpil a moun. M fin di w sa map di w la m fini. Epi m panse al devan mwen menm. Because kounya mwen map eseye rale yon limyè m pap bay moun nan reyon an. Oh wap, wap, kounya wap, ou deside kenbe limyè w pou kò w. Pou kont mwen. E, men ou menm, daprè ou menm, rap gen mèt. Kòman l fè pa gen mèt Master G sa l ye? Non men, men, brother, non men, se pa, pase, se pou fanatik yo n ap poze kesyon yo. So, daprè ou menm, ou fè rale yo, sèt, men èske w di rap gen mèt ou menm? Mwen menm, m pa gen pou m di rap gen mèt monchè. Bon sans moun ki di pawòl la gen pou l wè sa l di a e manti l bay tèt li. M pa gen pou m goumen a ideyoloji yon nèg, vizyon yon nèg non frè mwen. Nèg a ka panse lavi l yon jan, mwen m panse lavi m yon jan. Sof ke m konnen respè se pi gwo bagay li ye. Li gen dwa pa lajan wi, men lè w respekte yon moun ki gen valè, moun ki ap vin apre w la pandan w gen valè a, li p ap devalorize w. Oh, bon bagay men. Sa w di a enpòtan wi. Sa w di a enpòtan wi. Sa w di a enpòtan. Men èske daprè ou, si nou t ap bay rap mèt, rap se son tandans ki gen plizyè mèt, li pa gen yon sèl mèt? Li kouvri 2 jenerasyon monchè. Jenerasyon an jenerasyon, chak jenerasyon ki pase gen yon moun ki jere sa. Ok, ok. Se sa fè m sot di w talè a. Ok, bon bagay. Se sa fè m sot di w talè a. Nan ti jenerasyon sa ki te gen la, Wendyy jere l pou yo. Tout nèg ou wè, w ap tande tout nèg k ap pale yo, yo sonnen Wendyy. E se dèyè Wendyy yo te konn ap mache kòm follower. Pou yo pran nan limyè Wendyy. Men sa k lage Wendyy nan sa l ye la jodi a. Si w gade sou Instagram w ap wè lè Wendyy fèk antre Ayiti, tout nèg k ap pale yo se follower Wendyy yo te ye. Eeh Ok. Donk ou di, ou di, ou di lè rap gen mèt son kesyon de. E menm nèg, e menm men, ou konn kisa m pral di? M respekte talan misye ki di a. Ou wè menm nèg sa k ap pale jounen jodi a ki santi li gwo gwo a, lè l premye fwa wè m nan anfas nan Red Studio, nan studio Barikad la nan Chavannes li t al fè yon travay, yon travay kote patnè sa wi, Makenro. Makenro, Makenro. Paske premye fwa l wè m anfas dlo prèske sot nan je l li leve l di monchè m respè m se gwo fanatik ou m renmen w, m respekte w tèl bagay fè tèl jan. Bon jodi a nèg la gen dwa deside vire pale yon lòt jan. So, sa se chwa l. Men, ou se maladi vedetarya sa a anpil rapè pran an. Tèt yo vin anfle, yo vin pa respekte pyès moun. Mwen menm ki frekan m ta frekan pou vin pale, m pa ka pale de Easy One. Sa ka rive m fè plis bagay ke Easy One, men Easy One ret Easy One. Èske w konprann sa m di w la? Mwen pale, brother. Sa ka rive, sa ka rive Easy One pa la ankò, mwen menm mwen fè plis bagay pase l, men m p ap janm ka Easy One. Yeah, respè pa l la, e kòmsi jenerasyon pa l la, l make l. Li make l e w ap gad jenerasyon sa yo, yo p ap, yo pa ka fè rap Easy One t ap fè a, rap konn knowledge sa yo non. Men, yo fè ti travay ki fè plis moun pase Easy One nan peryòd tan pa l la. Men sa pa vle di yo pa nan, sa pa vle di yo nan level Easy One nan ditou. Se de Kòm ou di se de jenerasyon, so chak jenerasyon rap gen yon lidè oubyen gen moun ki sanse mèt li. Nan jenerasyon sa n ap pale la, e kiyès ki ta kapab mèt rap? Brother, nan jenerasyon sa k sot pase la, m pa, m pral di w Wendyy make l anpil. Wendyy make l anpil. Ou ba l mèt li, Baky fè sa l gen pou l ou dakò li se mèt li oubyen li make l? Ann tou real. Oh, depi m di w li make, depi m nan jenerasyon ti jèn sa yo k pase la Wendyy kenbe afè l nan gagann. M pa pral met ble, gade, yon moun pral vin di m Blaze One, Blaze One pa jenerasyon nèg sa yo menn. Ok, bon bagay, fò w pale la, w ap pale yon lòt jan la wi. So, ou di ke nan jenerasyon sa la, chak peryòd jenerasyon yo gon moun ki mèt li. Pou ou, daprè ou menm, nan jenerasyon sa la, se Wendyy ki mèt rap la. Wi, mwen menm pa jenerasyon nèg sa yo, men m kouvri tan an nan jenerasyon yo. Oh, men gon peryòd de, gon peryòd de jenerasyon, se ou l te ye. Tande, mwen menm pa jenerasyon nèg sa yo, men m kouvri tan yo. Pandan tout jenerasyon sa yo, men m toujou gon mizik ki kraze lari a, jiskaprezan k ap kraze lari a. Ou pa konprann non? Se sa k fè m te di w nan kòmansman, se sa k fè m te di w nan kòmansman emisyon an, ou se yon nèg ki pase de jenerasyon. Kidonk, jenerasyon ki t ap mennen nan peryòd ki te lòt ap mennen an, vin gen ti jèn ou still ap mennen. M still ap mache, m still ap jwe chak jou, Franco. Men, se pa ou ki mèt jenerasyon sa. M pa nan bagay mèt, m gentan devan nèt mwen menm. Kounye a ke ti jenerasyon ki la goumen a ti jenerasyon parèy li. M dakò man. So bon bagay man. So ou konnen aswè a la gen de bagay ki di la, gen de moun ki pa atann yon fwa ke ou tap ou tap kanpe pou di Wendyy kenbe jenerasyon sa pou kòl brother man. Jenerasyon sa ki sot pase la Wendyy kenbe l. Steve J Bryant pa jenerasyon, Steve J Bryant se jenerasyon m li ye wi. Ah monchè, lè sa e pat Steve J Bryant se te Sniper. Sniper nan replik. Gen yon pil nèg la ki still rete. Men, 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 men Sniper a m te renmen. Nèg yo just upgrade, tande, nèg yo just upgrade tèt yo, yo mache avèk tan nèg sa yo. Men yo pa jenerasyon nèg yo. Ou pa konprann non. M la monchè. Sa mwen mo. Mwen se rap dèzane. M son tizè avan m atis monchè. Kidonk, m konn bagay yo. Bon bagay menn. So, e nou rive nan yon bèl faz nan emisyon an la. So, jenerasyon Wendyy an se ki make. Men san ipokrizi. San ipokrizi sa achte figi fòm gon bagay fòm diw li. Baky gen anpil kapasite. Yes, misye, misye rèd, misye rèd. M konnen misye gen anpil kapasite. Misye gen anpil kapasite. Misye gen sa. E pa yon nèg kap rap voye monte, misye gen sa. Yeah, gen, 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 gen lekòl, gen brain. Yeah, misye ta, misye t al lekòl, ou wè sa. Eh, misye t al lekòl. Ah monchè. Tèks yo, tretman sijè yo, bon bagay. M konnen m ap respekte 2 nèg, m pa ka pale de m renmen tèks pou m pa di, pou m bay Baky respè. Li pa sa ankò. Èske w wè, èske w wè se tout rapè ki ka fè storytelling? Storytelling nan e bagay ki bagay pi difisil monchè. Kote w ka fè l? Ou pa ka fè l. Bagay pi difisil. Lè yon nèg ap fè, gon mizik misye fè, mizik misye fè lè l ap eksplike lè l pral marye fi a fè aksidan an. Ay. Mizik sa gwo bout sijè. Dezyèm mizik misye fè ki enpresyone m. Se mizik li fè lè lè nèg la lè l tap ta fi a l vin ap fè sekirite papa vyole fi vyole pitit la. An gad mizik sa yo monchè. Bagay serye monchè. Donk sa vle di storytelling nan deja w konnen, deja w konnen rim yo pral parèt pi difisil paske son story li ye pou jwenn rhymes yo jan w bezwen lan fò w kreye mo. Fò w kreye mo, fò w itilize de vokabilè ke moun pa itilize souvan pou vin jwenn kantite rhymes ou bezwen yo. Yeah. Paske gen, lè son story, lè son mizik lib w ap fè an pwoz, e ou ka rale, ou ka rale. Ou ka fè sa w vle. Ou lib. Ou ka fè sa w vle. E si son rim w ap fè de gen nan bagay, men storytelling nan fò w ret anndan sijè a. Paske son istwa l ye. Kounye a pou jwenn rim yo anndan istwa la. Bòdè fò may la la menm. Fò pren nan, yeah, yeah. Misye rèd, misye rèd. M bay misye respè tou. M bay misye respè. Anpil respè pou ou Baky menn kòm rapè. Bon bagay menn. Yo, èske s kounya si nou ta jwenn on feat e Fantom Wendyy e pòt la ouvè daprè ou bò kote paw, pòt sa son pòt ki ouvè? Brother, pòt mwen toujou ouvè pou nenpòt moun sof ke gen de vizaj nan rap kreyòl Pou m fè, tankou Franco, mwen mizik mwen menm avè w avèk Kenny an, n ap fè l, ou panse e dan gratis m pral achte li pa m fè kòb? Si kòb la fèt, menm lè m fè l, lè w kwaze m si w bloke ou bezwen yon 2000 dola m genyen l m p ap ba ou l? Lè gwòg, lè gwòg la benyen bwè. Si w bezwen bwè gwòg ou, nou p ap bwè l? Ou pa konprann? M pa pral, m pa pral, mwen menm a Wendyy nou ka fè menm yon albòm menm. Men, fòk, men fòk Wendyy fè kòb, Fantom fè kòb avè l. M dakò. Kidonk, ou prè pou yon kolabo men fò l rantab pou nou tou 2 atis yo. Poukisa Poukisa yo te bay Richie avèk Gracia tout lajan sa yo pou yo fè yon album? Sak gen, e se la map di w nou pa gen endistri, nou pa gen envestisè. Nou, son pwoblèm endistri. Yo, w ap pale de album, yo remele Spaghetti Style. Nòmalman, monchè. Album sa, se youn album ki kraze, ki kraze HMI la, wi. Gracia Richie, se ti nèg Ayiti, ki bay lanmou lavi, egzanp trase, nan sektè yo, li se pòlka kole. Ou pa konprann? Kounya la, èske, èske m pral fè mizik la Wendy pou n fè fanatik, just fè fanatik plezi? Non. Fò nou fè fanatik plezi. Nou pa ka fè mizik pou mizik, fò n fè mizik pou l rantab. Yeah. Nòmalman, fò n fè fanatik plezi, fò pòch nou bèl tou. Fòk pòch nou bèl. Bon bagay. E kisa w panse de Trouble Boy kòm atis? Sa w panse de Trouble Boy kòm atis? M te di sa avan yè wi. M te di sa avan yè. Misye just se salad nan manje a. Kisa? Misye se just salad nan manje a. Oh, manje a kwit men misye se ti lèzonyon yo, ti bagay. Se ti makaroni, ti bagay pou fè bèlte manje a. Ti koulè, ti aranjman, ti desen. Yeah, paske misye gon stil li menm, stil li a se yon stil tripè. Yeah, man, bon bagay. Ou pa konprann? Mwen menm papa, mwen menm m son nèg ki, m son nèg ki renmen Trouble Boy kòm atis. Pwezi misye yo diferan. Misye gon mizik li rele. Ebyen se sa m ap di w. Pwezi l yo diferan, jan l rap yo, w ap, m ap ba w depi kilè m gad misye, depi nan moto. Mizik Soulja Boy. Soulja, mizik Soulja Boy li te. Fò m di w se atis prefere l tou, se youn nan atis li kopye Soulja Boy. E w ap pale de Soulja Boy? Yeah, sa se yon mizik Soulja Boy, li vire l an kreyòl. Wi, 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 wi. Ou pa konprann? Monchè, mizik, mizik Trouble Boy mwen menm, mwen pi renmen se. M pral nan peyi m pou yo. Cheri m poko ka fè bagay serye, m poko prè pou sa. Prezante kay paran m, a di m poko prè kounya. Frè m, frè m, non, m pral nan, m pral, frè m, frè m, m pral nan peyi m pou yo. Li itilize pou l fè pwezi sa yo. Zantray, m pral nan peyi, m pral nan peyi m pou yo. E pral nan peyi m pou yo. M pral nan peyi m pou yo. Wi, m pral nan peyi m pou yo. Misye di, ou konn, misye di ou konn tifi grandi pi vit ke ti gason. Jan w ap bay pwoblèm la ou genlè gon lòt ti gason. Gade, mwen renmen, gade mizik sa se kè m. Mwen renmen jan misye fè pwezi yo. Jan misye, non misye ranse. Misye ranse anpil tou. Misye ranse, menm nan menm lè misye ap rap wè son ransè li ye. Son fawouchè, son fawouchè. Se sa k fè, se sa k fè lirik yo vin avèk tout gou sa yo. Se paske son fawouchè li ye. Yeah. Donk, mwen renmen misye kòm atis. Ebyen G-Bobby te konn rap anpil. G-Bobby te konn rap anpil, men G-Bobby son gwo fawouchè li te ye tou wi tòg. Oh, se, se, se fawouchè ki fè w, ki fè w deguste G-Bobby nan nivo w bezwen nan G-Bobby, wi. Lè l di konsa, oh cheri, m ap tape w sou zepòl ou lè m mande w pou fèmen djòl ou. Èske w konprann? Sa se yon bagay k ap pale nan vèy. Li di, ou wè, gad jan nèg la ransè. Li di w li konn pral lekòl, li ap gad de chen k ap fè, li rive anreta akoz de li gad de chen k ap fè bagay. Li ransè anpil, wi. Li konn anreta, li konn anreta lekòl, wi. Lekòl pa nan gad chen k ap fè bagay. Yo, brother. Kidonk, mwen renmen de rapè, pwezi yo gou, travay la atè nou, lirik la ret nan tèt ou. Donk, m gen anpil rapè ke m renmen konsa. So, gen de bèl moman nan emisyon an la, n ap pataje. So, èske Fantom, èske Fantom e gen de atis ke li te travay avè yo, li pa swete travay avèk yo ankò? Wi. M pa gen anpil non, grenn. Kiyès? Menm moun ki pa swete travay avè l, men paske travay avè l la, li pa t itil mwen e li l te itil. Brother, la m panse nou pa poze w kesyon sou moun non. Ou ka, si w gon moun pa vle travay avè l, ou ka just di l. M pa lonmen, m pa lonmen non moun non. M di w menm moun ki pa vle travay avè m ankò a, m pa vle travay avè l paske travay avè l la pa t itil mwen anyen e li l te itil. Oh, sa vle di, on sèl atis ke w travay avè l, ou pa swete retravay avè l ankò tou? Menm. Men la, men la, la ou swete pale de Rutshelle, paske se Rutshelle ki te di sa. Tou wi l! Se ou k lonmen non l. Mwen m pa bezwen lonmen moun, non moun, m di w li, m fini. Bon bagay, so paske m konnen w gen plizyè atis ke w travay avèk yo. M pa gen ankenn regrè, gade m pa gen ankenn regrè atis sa yo monchè. M pa gen ankenn regrè atis sa yo. Ok. Bon sèl atis ke w regrèt ou te travay avèl tou menm jan ke li menm li regrèt li te travay avèw. Li regrèt li te travay avè m, paske mwen menm travay avèl la pa t itil mwen anyen. Paske m te gentan rele Fantom deja. Pa bliye lè album sa sòti nèg yo fèk mouri. Barikad anlè nèt. Yeah, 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 yeah. So m te gentan rele Fantom, se limyè m mwen te bay. So kounya m desann switch la fè nwa nèt. Ke l jere limyè pa l. Men, m te avèk Richard dènyèman an, men pa janm gen youn nan nou ki konprann poukisa li deside pa travay avè nou ankò, pa gen de rezon. Non mwen m konn pou ki rezon. M konn pou ki rezon ki fè l mal. Pou e menm rezon twò wil mwen an wi. Because lè ensidan, lè ensidan Roody avè l la pase, m te pale avè l, li di m men sa Roody fè, li voye foto ban mwen. M di oh. Kounye a m rele Woody, m di Woody, yo bòs, sa k pase la, poukisa w bay bat fi a nan eta sa, sa fi a fè w menn? Woody di m, frè m, ou lakay ou? M di wi, li di m ap vini kounye a. Woody desann, li fè jounen avè m, yon jou dimanch, Woody, m te kouche nan chanm mwen paske m te malad, Woody nan chanm nan, l ap eksplike m, Woody ap montre m de se bagay. Kounye a m rele manmzèl la, m di l, yo, se yon tenten, yon manman tenten w ye menm. Bon a yon nèg ou nan kay avè l w ap fè tenten sa yo, w ap fè tout lòbèy sa yo sou li. Paske gen de, moun yo voye Woody nan lanfè, men gen de prèv Woody genyen, Woody pa mechan non papa. Mwen menm tou gen bagay m pa fè, m pa di, e paske m pa mechan vre. M just di senp sa pou m di a. Ou pa konprann? Epi la pwoblèm nan kòmanse. Li bloke m sou bagay li. Tan mye ou bloke m sou bagay ou, nou pa pale ankò. Kounye a lè m rive an Frans, pou m t al jwe an Frans, yo just poze m yon kesyon de manzè, jan, kisa m panse de li kounye a, m di, atis la kounye a la, m wè l plis fè bri, paske nan peryòd sa se bri avèk vye bagay nèt. M di m wè l plis fè bri nan voksal, nan de seri de bagay. M pa wè talan an ap fè hit, se voksal la m wè l mete an valè k ap fè hit. Sa te la pwoblèm nan kòmanse wi. Oh, se la, ou menm, ou menm totalman ou konn kote pwoblèm nan sòti. Of course. Woody, m just di w Woody pa mechan. Ou mèt believe mwen, Franco. Non monchè, pa bliye. Ou wè on nèg tankou m? Ou wè on nèg tankou m? Gen de limit ou t ap rive m t ap fuck up ou. Brother, ou pa ka se ou k ap eksplike m ke Woody pa mechan. Pa bliye Woody, pa bliye Woody e frè m. Pa bliye Woody e frè m. Lè bagay yo pase nan telefòn nan, e mwen Woody bay kenbe l menn. M nan tout istwa yo. Nou wè jan moun yo voye Woody nan lanfè e paske yo pa konn de seri bagay. Misye pa mechan. Epi, sa vin rete, sa vin rete. M tande yon premye entèvyou, li di, se m se pi gwo regrè nan lavi l. Ok, sa ka rive yon moun di l sa, m rete, m pa janm lonmen non w. Li ki kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m, kenbe ap lonmen non m. Gon dènye kote, boutèy la ranpli monchè, m ap di w pa lonmen non m epi pwen ba sou mizik mwen. Paske si w pa renmen, si w pa renmen pou a, ou pa kab souse grenn nan. Oh, bon, monchè, la, donk, sou pwen sa m dakò, wi, brother. Wi. Ok. So la, nou kanpe istwa sa, paske nou pa t ap pale de pèsòn moun, nou te jis ap Non, nou fèmen la. Ann tounen sou 13, ann tounen sou 13. Ann tounen sou kesyon yo, paske nou just pase sa, se yon bagay ki pase. E 9 me. 9 me se premye, alò se pèfòmans rap kreyòl online. Yeah, li pa pèfòmans Fantom. Se sa m vle nèg yo konprann. Yeah, m sa m di w wi, m di w se pèfòmans rap kreyòl online. Se sa w di la m vle repete tou wi. Yeah, bon bagay. Se pèfòmans rap kreyòl online. Men fò w konnen pa tout rapè, ou menm pa bliye se yon rapò etou, e pa tout rapè k ap gen kouraj pou yo di l konsa. Non monchè, mwen menm sa p ap deranje m nan anyen. Poukisa w konnen sa p ap deranje m nan anyen? Wi. Si m ap fè rap, M pa, m poko ka di m pral fè yon live paske m gon kantite mizik ke m pa genyen. Fantom gen 8 album li ka fè l brother. Men si m di m renmen rap, si m se rapè. M pa fè l pou Fantom sèlman. Paske si m echwe la, rap pran yon gwo frap. Si m reyisi tou, tan miye rap e monte l demonte. Li nòmal si n ap fè yon mouvman, si se rap kreyòl ki ap fè l, but pou m sipòte non sèlman Fantom, m ap sipòte rap kreyòl. Si m gen yon emisyon konsa, m gen yon platfòm kote ke tout moun ap pale, chak jou m ap pran yon seri de gwo atis. Si m pa ka pale de 9 me la, m gen yon pwoblèm a rap kreyòl, brother. Paske la a kote m ap fè l la, la John 12 branche l, e Chaîne News TV sesi, Ticket Magazine branche, Carel la, Guy Wewe, tout moun. Brother, si m ap fè sa a la, m gen sa kòm vizibilite pou m pa ta mete rap kreyòl an valè ladan l, brother, m pa wè pou ki rezon m ap fè rap. Paske se yon mouvman li ye. Èske w konprann mwen? Because la se yon nouvo depa li ye. Pa bliye, pa bliye bagay kowona sa l reset tout bagay a zewo menm. M dakò men m konnen sa. Se sa fè m ap tou pwofite di w Franco prepare met la. Pase tout nèg ap prepare met la. Pase yo konnen se yon gwo konba k pral. Depi bagay annik lage la se yon gwo konba tou vin a zam ou. Aprè bagay, aprè kowona sa ap tèlman gen pwojè. Se yon nèg ou pat la. Tou vin a zam ou. On nèg se pandan w la prepare bagay met anndan. Pase lè bagay la lage la, lari a pral cho. Wi. So, 9 me, se youn nan pi gwo evenman rap kreyòl k ap fèt online. So, mwen menm, se yon nèg ki trè, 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 trè. Se, pou mwen, se pi gwo konsè, se pi gwo bagay nan pèfòmans li pral ye nan karyè m, because se premye fwa m pral jwe sou fòma m ye a. Yeah, sou fòmil sa. Bon bagay menn. Se son fòma m ap, se yon fòma m ap tou kenbe albòm sa k ap pral sòti a tou. Oh la oh m tap se byen domaj menn so e pa se byen domaj m panse nou ka planifye paske ou te nan deja e Franco Love t ap fè pati de moun k ap vin pèfòme nan paske m chante sou albòm nan. So, si n ap fè yon bagay online, nou ka planifye menm si se a distans, yon nèg fè ti pèfòmans pa w la, n ap kreye yon bagay ki diferan menm. So, n ap pran san nou, mande ide yo, Yeah, man. Mande ide yo pou n konn kòman n ap fè l. Bon bagay, paske m ap toujou renmen patisipe pou m bay fòs pa m nan. Non sèlman m te met vwa nan mizik, but m t ap toujou renmen sa k ap fèt la pou n fè l pou rap kreyòl. M konn sa ou pa bezwen di m zantray, ou san ipokrizi frè mwen. Sa ou pa bezwen. Bon bagay man. Respè frè m. E m son nèg ki bay anpil fòs nan sa k ap fèt la. Chak jou m leve fò m jwenn yon bagay pou m poste de 9 me. E aswè a nou fè yon emisyon. Fanatik yo depi w rele premye bagay pou w di se 9 me pa yon jwèt, se li k modpas pou w antre nan emisyon an. So bon bagay man. Donk 9 me se youn nan bèl opòtinite pou nou jwenn Fantom live e ki pap gen piblik dechaje a devan l, kote nèg ap pete bal tout bon an. Ki pap gen piblik k ap fè, k ap fè kwazad. Lè mwen wè w, mwen santi mwen. Men zantray, men zantray, w ap pral, w ap pral, m gentan wè kote w vle rive de enèji, epi w pral sezi wè sa pati sa, because, because, banm ba w. Because se pa moun yo ki devanm nan, se pa moun yo ki devanm nan ki banm feeling, se a lanmou m ap fè bagay la, ou pral sezi wè sa. Because lè m ap al, lè m pral sou stage la, se pa Daniel vizaj sa w wè la k ap la. M konnen! Ah monchè, fòk mwen te di blag la. Pase fò w retire kò w nan mond sa, nan mond òdinè a, sou ladan l, w ap mal pase. Yeah, depi m voye, depi m fè meditasyon pou m fè a, m voye kote pou m voye tèt mwen ale a, se menm bagay la, depi deja fèmen milyon moun nan devan m. Bon bagay men, so 9 me a nou pa ka tann li men. So, monchè 9 me son bon moman pou mwen. Donk, m panse jou sa bon chans pou mwen, m pap gen, m pap gen, e se yon, se samdi? On samdi, ou pap gen live. M ap fè, m ap fè live mwen la byen bonè. M ka pa menm pran atis nan jou a, m salye piblik lan pou m voye, m ap fè live la pou m voye tout moun al nan 9 me. Donk, Non men, a kilè n ap kòmanse nan 9 me? Live la tou, live la, m ap kòmanse, m ap kòmanse jou a 10 è. Men live la depi 9 è l ap kòm l ap ouvè pou preparasyon. Paske ou konn sa fè m sa. Nan live pa m nan, m ap pran pèfòmans ou an, mwen mete l sou gran ekran e lakay mwen an, epi mwen tou mwen tou online 9 me sou zewo tolerans. Byen rapid kijan te ye. Se kon al ye wi. Ay 9 me pa yon jwèt. So tout moun randevou a sou paj zewo tolerans. N ap jwenn li sou gran ekran lakay mwen la. Nou tou mete e 9 me online pou tout fanatik zewo tolerans. Bon bagay. So 9 me an fon ti pale de li. Eske, men m pral poze kesyon, eske w panse e 9 me, e pase dènyèman nou t ap pale avèk e Carel, lè nou te fèk pale de 9 me, Carel te nan show m nan, ou te rele, te gen de bagay ki te pale, so 9 me te yon planifikasyon total, spesyalman pou rap kreyòl, e touswit te vin gon djakout anfas li, pa di anfas li, vin gon djakout. Eske w panse se son bòykotaj pou rap kreyòl oubyen nèg yo pran nou non, yo di y ap fè cho pou nou, aprè sa yo chanje? Sa w panse li ye? Poukisa vin gen yon 9 me pandan ke nou te anonse anvan? M pa rele l, m pa rele l bòykotaj, m te gentan di sa. M te gentan di sa depi lè tweet la te fèt la, m te di tripotay pa, tripotay, yo dye. M konn sa l ye, sa e zantray mwen. Zantray mwen big up frè m. M te gentan di l depi lè m te reponn tweet la, m te di ki nèg yo kite ipokrit. Se te devan w la nan show a. Jiska prezan m pa janm konyen a misye toujou. Sa m pa sa pa fè ènmi a misye non. Men m te gentan konnen anba ipokrit m te pran. Men se fanatik ki pa t konprann. Lè m te di a fanatik t ap voye monte, men Bondye pou mwen, misye vin fè erè l la epi pou fanatik kwè sa m te di a se verite. Se pa tout moun k ap griyen dan avè w ki zanmi w, ki renmen, ki renmen sa w ap fè tou. Se te la nou t ap pale. Ou te di l, ou te di l, ou te di l tou Will. Wi, lè n ap pale la, lè n t ap pale anba cho lakay te la, se kòmsi pa t gen anyen. Emisyon an sou YouTube monchè. Tèlman misye di li sipò la 100, l ap sipòte la 100 pou 100. Yeah. Li te pwomèt sa nan show a. M pral montre w tèlman bagay la terib. Menm, ok, si w te, aprè misye di li gen posiblite pou l mete, m di misye, lè sa m di misye si se Abdias pou w jwenn, jwenn Abdias pou w planifye. Aprè w vin di gen posiblite pou w mete plizyè bagay sou platfòm ou an. Menm Chokarel la ankò pwodui Belo 9 me. Men, men, eske, eske n ka di, eske n ka di kategorikman e son bòykotaj? Eske n ka di sa? Bon, se sèl misye ki ka di w a ki entansyon l fè l, men pou mwen se sa l ye. Men ki pa fè m pè. Bon m renmen challenge monchè. Non, men nou pa ka pè bon e 9 me li. Nou pa ka pè. So mwen m poze w kesyon an. M pa gen pwoblèm a ni Djakout ki fè l, ni, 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 ni Belo. Dat la pa pou mwen, m pa mèt dat. Nèg yo ka fè ba yo lè yo vle. Men se moun ki dèyè l la, pandan l te gentan fin konn gon bagay 9 me, ki al, ki te fin anon, ki te fin ba w pawòl li, ki pa yon pawòl donè, ki te di w wi, l ap kenbe sa la, epi lè w gade demen l fè yon lòt bagay. Se tankou w vin lakay la, m te di w monchè, Franco w ap jwe nan tèl, nan fèt sinyati nan, epi lè w vini m di w, monchè w p ap ka jwe ankò nan tèl bagay frekan. Sa e frekansite l ye. Se ou konn kijan m te gentan prepare, m te gentan prepare, nou te gentan gon mo. Yeah, m fè w deplase, e wi a non m ye, wi, wi, non, non. E konsa m ye. Ou pa konprann. Ok, bon kounya la, èske nou ka gen garanti ke misye ap sipòte live nou an still? Bon, m pa konnen, sa se li menm. Li gen dwa pou wont je. Li fè l. But si l pa fè l tou, l p ap deranje m, m pa bezwen misye fè l tou. Oh, ok. Sa e rap la k ap pale. Sa e rap. Sa e rap Yeah, m pa bezwen misye fè l. E, bon, pou tout fanatik nou e ki te branche Zero Tolerans, n ap bezwen Fantom ki pral sèlman eksplike nou kisa k ap genyen 9 me. M panse se nou fè yon bèl emisyon avèk ou aswè a. Pale nou de 9 me, kisa k ap genyen, ki nouvote, kijan 9 me ap dewoule, kòman, ki lè, kijan moun yo ka branche, ki kote yo ka branche. Franco, e sipriz m renmen bay papa, m pa renmen pale de sa m pral fè papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Menm si w pa pale de sa w pral fè, e bay fanatik yo direksyon, ki kote, ki kote yo ka branche, e sou ki paj. Tande, Lux TV, Onorab Fantom, Fantom Ofisyèl sou Twitter, Fantom Ofisyèl sou YouTube. Men majorite kote y ap jwenn li se Lux TV ki ka retransfere l bay yon pakèt, bay nenpòt 12 a 15 lòt medya tankou Guy Wewe, Jeanne 12. Y ap jwenn li tou sou tout sa yo. Tripotay, y ap jwenn li sou tout sa yo. Zewo tolerans. Zewo tolerans. Men eksklizivite a, tout moun ki ta renmen reposte l, e pa Franco Love menm ki gen aksè. Se pa Franco Love li bagay. Tout lòt gwo bagay ki ta renmen bay li, just jwenn a Abdias, se pa yon goud n ap peye pou n konn kòman n ap fè sa. Epi ap gen sou Sky TV pou Ayiti live tou. An dirèk. Yes, Sky TV ap gen live jou a. Men, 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 e, sa vle di se tout kote n ka jwenn. Y ap jwenn yo sou Onorab Fantom nan ki se paj ou an. Wi. N ap jwenn li sou Lux TV. Lux, sou tout kote Lux ye nèt. Yeah. Depi yo monte Lux TV, y ap jwenn li sou tout bagay nèt. Bon bagay menn. So, 9 me, konfime, apati de kilè show ap kòmanse? 10 è Fantom ap kòmanse met rap atè pou lè l fini an. Bon bagay menn. So, fanatik Zero Tolerans, se te yon gwo plezi nou te resevwa jodi an Fantom Tapajè a. Nou fè yon pil rale, nou pale majorite sa n te dwe pale. Randevou a 9 me, n ap jwenn Franco Love an dirèk nan Zero Tolerans nan live sa, jou sa pou nou liye. Tout moun, 9 me pa yon jwèt. M te kontan avè w jodi a frè m. Mwen menm se toujou yon plezi zantray, menm lè chak jou nou la, chak lè m wè w se tankou yon nouvo eksperyans zantray. Respè. Epi tout moun ki te la yo, 9 me pa yon jwèt, m swete nou la. Moun ki ka bay, e pa zam m ap prale met nan men, nan tèt nou. Moun ki ka bay yon bagay, swa sou Cash App, sou MonCash, sou Zelle, sou PayPal, sou Atrak, so dè nou ka bay li. Paske kòb n ap bay la, l ap ede Fantom kouvri tout depans li fè yo e peye moun ki rann bagay yo posib, ki travay avè l yo. Epi tou, nan menm kòb sa tou, li gen yon don k ap pral fèt a yon bagay ki pou ede yon pati moun ann Ayiti. Bon bagay man. So, sa fè n anpil plezi. E 9 me, n ap kontinye demen si Dye ve, san kanpe, chak kote n rive, 9 me pa yon jwèt, se slogan peyi a nan moman, 9 me pa yon jwèt. On sèl kontwòl, big up Franco. One love gran frè, rèd. Respè man, rèd.